Bon, Radyo Tele Satelit, mèsi pou kesyon. M kwè ke non pa m se Enel Joseph, sa se bon non pa m. Men nòmalman, non atis mwen se Enely El Satelit. Radyo Tele Satelit, vrèman m te kapab di li soti nan mwen menm avèk DG Jean Lesmy epi madanm pa m, se nou twa ki te konbine nou ansanm, epi konsa nou t ap gade ki non n te kapab bay radyo a, epi se konsa mwen menm m te di DG jwèt pou ou, epi DG a li menm li te di bon radyo a n ap rele l Radyo Tele Satelit. Se konsa nou menm nou te konekte ansanm pou nou te bay radyo sa non ki se Radyo Tele Satelit jounen jodi a, k ap emèt sou 100.1 an nan Latibonit, e se sa konsa nou te bay non. Nou kapab di 3 zan, jounen jodi a la nou fete la? Nou sanse fete 3 zan, jou sa ki se 5 janvye 2021 an. Men nòmalman, radyo sa poko byen soti, ta sipoze gen plis tan ke l t ap fete. Men pa rapò avèk difikilte ke nou menm nou te rankontre nan pasaj nou, nan wout nou, se sa k fè ke nou te oblije fè grand inogirasyon an e yon jou ki te 5 janvye 2018, e jou ki te 5 janvye 2018 lan, se jou sa ke nou menm nou te inogire radyo an. E nou ta sipoze ouvri radyo an depi an 2017, men jan m di w lan, se pa rapò avèk pwoblèm, difikilte, tout enkonvenyan ke n te jwenn, ki fè ke radyo an pa t gentan ouvri. Men nòmalman, nou te fokis, nou te vrèman kwè nan rèv lan, se sa k fè ke nou te vin oblije ouvri li jou ki te 5 janvye 2018 lan. E PDG, kòman popilasyon atibonisyèn nan, donk, yo akeyi yon tèl inisyativ? Bon, nòmalman, nan inogirasyon an, nou te vrèman, m te kapab di, jwenn yon love espesyal ki pou fè ke nou menm, pou nou te kapab non sèlman rete konekte, rete soude, rete kòmsi fokis pou n kapab pote fòmasyon e enfòmasyon pou popilasyon gonayivyèn nan. E nòmalman, nou te jwenn mesye chofè taksi nou yo vrèman ki te vrèman te ba nou yon defile, defile sa a ki ta pral pèmèt ke tout vil lan ta pral konnen Radyo Tele Satelit se yon nouvèl stasyon de radyo e tou nèf nan vil Gonayiv ki pral bay popilasyon an plezi e ki pral divèti, ki pral, kòmsi m te kapab di w, fòme e enfòme tout yon popilasyon ke vrèman yo te vrèman apresye e aparisyon nou sou ban FM nan. Nou te kontan e vrèman feedback la te trè pozitif. E jiska prezan, n ap mache e nou toujou genyen kolaborasyon nou avèk mesye chofè taksi nou yo, avèk tout, sitou moun ki nan seksyon kominal nou yo, e tout baz, tout zòn, nou toujou gen koneksyon avèk yo, ki fè nou te kapab di nou rete vivan jiska prezan. Ki objektif, PDG, ki pèmèt ke nou vize mete radyo a nan Site Endepandans lan? Objektif mwen menm espesyalman, piske DG a li menm li gen objektif pa l, paske m pa DG a, DG a pa mwen menm, m konn sa m vle di w, men nòmalman, mwen menm, etanke yon jèn ki grandi nan vil Gonayiv, m te kapab di, san bare, men gras avèk edikasyon ke mwen menm mwen te vin arive fini lekòl mwen, jiskaske mwen menm m te kapab di m se yon moun ki renmen mizik anpil, m se yon melomàn, m te DJ alepòk e m te prèske zanmi tout moun ki nan radyo nan vil lan, e se sa k fè ke aprè mwen vin vwayaje epi m vin antre nan mizik, epi radyo nan vil lan pou jwe mizik atis ki aletranje yo, se yon kesyon de lajan, e se sa k pral pèmèt mwen tou vin gen yon lòt anbisyon mwen menm pou m fè radyo pa m, non sèlman pou m kapab ede atis ki aletranje yo, epi pou m pote yon lòt bagay pou vil Gonayiv, pou m pouse nan kesyon radyodifizyon. E se te vrèman objektif mwen pou mwen te kapab fè sa pou vil natal mwen, kote m fèt, kote m grandi. E se te objektif lan sa, pou m fòme, pou m enfòme. E yon radyo, tankou sa m te kapab di, gen de bagay nou p ap janm patisipe ki p ap bon pou popilasyon gonayivyèn nan. Depi nou konnen ke sa li menm li p ap fè pèp la plezi, nou p ap janm patisipe ladan l. Se objektif lan sa. Nou la pou n kapab fòme e enfòme popilasyon an nan bon sans, m te kapab di w, nan tout sa ki bon, se pou sa ke nou la. An tèm de satisfaksyon anvè popilasyon an, kòman sa ye? Si se pou love, nou jwenn twòp love nan men popilasyon an, paske lè n ap fè yon emisyon, yo toujou rele e yo toujou montre ke yo konekte avèk nou. Men, ekonomikman palan, m te kapab di, E nou pa jwenn satisfaksyon an, se paske egzakteman, nan vil Gonayiv, sitou se yon vil pwovens, m te kapab di, e pou kesyon radyo li trè difisil, sitou yon radyo ki pa genyen yon bwa politik ke w panche sou li, oudimwens w ap fè pwomosyon pou li, l ap difisil kòmsi pou benefisye non sèlman spòt, non sèlman kòmsi kichòy pou ta jwenn, e pou radyo sa li menm, li te kapab kòmsi jwenn yon satisfaksyon ekonomikman palan. Men pou love, pou lanmou ke popilasyon gonayivyèn nan genyen pou radyo a, nou kapab di jiskaprezan nou satisfè. Ok. E ki jan daktivite PDG nou te reyalize pou make 3 zan sila? Bon, nou te tyen aske fòk nou te fè yon lòt bagay, paske nan grand ouverture lan, nan inogirasyon kote ke nou te fè tout vil lan konn radyo an, pou dezyèm anivèsè lan, nou pa t vrèman fè de grandes choses, men nòmalman pou twazyèm lan, nou di nou pa ka pa fè yon lòt bagay ki diferan, nou te oblije rantre nan lojik pou nou fè pwogram avèk des artistes oubyen des groupes nan vil lan ke nou konnen vrèman, ke nou menm nou toujou ap jwe mizik yo, nou toujou ap ba yo entèvyou, nou toujou ap fè pwomosyon pou yo. Epi yo te tyen aske yo, nou menm, yo t ap vin jwe pou nou avèk pwòp, kòmsi m te kapab di w, santiman pa yo, avèk pwòp devouman pa yo, yo te di pou nou mete yo nan line-up lan, jis pou te kapab fè pwogram sa li menm reyalize. Nou te pran 4 atis, Sengo, e nou te pran 3 slamè, e se konsa nou te vin arive fè yon bèl pwogram, kote ke DG a li menm, e ki santi vrèman pwogram nan te byen pase, se premye moun tou ki te fè m, ki te voye feedback la ban mwen ki trè pozitif de pwogram nan ki te fèt la. Nou fè yon pwogram kote ke m te kapab di moun ki renmen satelit yo, malgre pa gen gaz nan vil lan, taksi a, taksi nan 20 dola, men nou te jwenn kòmsi moun ki pou te kapab vin nan pwogram sa a, pou vin montre ke lanmou ke yo genyen pou satelit sa ki fè n plezi. Se 4 janvye sa a, nou voye yon gwo love, nou voye anpil lanmou pou moun sa yo, vrèman, ki te vini nan pwogram sa a, ki montre ke satelit, yo avèk satelit 100 pou 100. Nou te satisfè, kòm se pou la premyè fwa, men nòmalman, nou pral gade lòt ane, kisa nou ka fè, paske si nou soti nan 1, nou pa ka, kòmsi m te kapab di w, ale nan mwens enfini. Se ale pou n ale, pou n ap di 2, pou n ap di 3, e pou nou kapab rive nan echèl ke nou vle rive a. PDG, pou nou fini, an tèm de difikilte, pandan 3 zan sa nou rankontre yo, e nou rankontre yo la, e kisa yo ye menm? Bon, difikilte yo, vrèman, ou konnen, aparèy elektwonik pa nan kesyon kouran monte desann. E majorite radyo nan vil lan, nou konnen nou gen yon kouran ki pa stab, sitou kouran ki sa k rele EDH lan, dèfwa kouran an pa kontwole. E dèfwa kouran an konn vini avèk yon entansite ki depase, e lè li rive nan aparèy ke ou menm ou genyen ki konekte yo, ki swa ki te brile, w ap tande se tranzistò, w ap tande se pyès ki brile. E gen de aparèy ke w genyen, depi pyès li, li menm li brile, m pa ba w manti, aparèy sa li ireparab, li pa ka ranje ankò, se yon lòt aparèy pou achte tou nèf. Nan kesyon aparèy, nou jwenn anpil pwoblèm, nou te konprann pwoblèm yo, se sa k fè ke kounye a nou gen pwòp enèji pa nou, nou genyen enèji solè lan k ap ede nou, plis ankò nou genyen Dèlko. Si te pou kesyon enèji an, nou sanse kapab di nou rezoud sa, paske nou pran twòp, nou pran twòp, nou pran twòp nan kesyon EDH. Nou pa depan de EDH aktyèlman. So kounye a la nou gen pwòp enèji pa nou, se sa ki ba nou yon ti soulajman. E depi menm aprè ke nou fin genyen pwòp enèji pa nou an, gen yon seri de pwoblèm nou pa rive jwenn nan kesyon aparèy k ap brile, aparèy k ap sote, tou sa. Sa yo se pi gwo pwoblèm ke yon radyo kapab genyen chak yon mwa oubyen de twa semèn, w ap tande yon aparèy ap gen pwoblèm. Si ke ou pa kwè nan tèt ou, ou ka menm panse otreman. Men nòmalman, lè ke w al gade reyalite a ki genyen nan peyi pa nou an, e bagay yo pa stab, ou oblije chèche mwayen pou aranje w, pou mete w nan nivo pou gade, pou kapab idantifye le vrè pwoblèm. Men kanmenm, nou kapab di jiskaprezan, nou anfòm la. E PDG, si ou gen yon mesaj alandwa popilasyon an, donk kisa l ap ye? Bon, mesaj lan se pou popilasyon an konnen enpòtans radyo, malgre kounye a nou sanse wè popilasyon manke konprann sa k radyo. Deja, e nan gran gran peyi yo, n ap pale de Lafrans, Kanada, Etazini, tou sa, e peyi ki ann Ewop yo, w ap wè si radyo pa t gen enpòtans jiskaprezan, pa t ap gen yon seri de radyo ki egziste. Moun yo pran plezi, e se sou WhatsApp, se sou Facebook oubyen sou Instagram, sou rezo sosyo yo, yo pran plezi pou yo enfòme, e pandansetan, yo pa konnen ke vrèman enfòmasyon an se sou yon stasyon de radyo ke yo kapab jwenn li, e se lè sa yo kapab si de enfòmasyon ke y ap resevwa lan, e olye ke pou y ap fè bòz, olye ke pou y ap kòmsi pataje enfòmasyon ke yo jwenn sou WhatsApp yo. Nou, m te kapab di, mwen ankouraje yo bay radyo respè ke radyo te genyen dan le tan, e pou yo toujou tande sitou emisyon kiltirèl yo, emisyon e jounal ke nou konnen vrèman, jounal ki p ap bay manti, jis pou yo kapab byen enfòme, pou yo sispann, kòmsi m te kapab di yo, pataje dè fos enfòmasyon, kote ke k ap pètibe lespri moun, k ap boulvèse lòlòj moun, k ap, kòmsi m te kapab di w, e demantibile e moun sa yo. Se sa k fè ke gen gwoup mwen pa vrèman gade sa k ap pataje nan gwoup yo. Poukisa? Paske gen twòp enfodemi nan gwoup yo. Ou konnen enfodemi an se yon maladi de lenfòmasyon. Sa vle di ke gen twòp moun ann Ayiti ki soufri de maladi sa, cette maladie qui s'appelle l'infodémie. So, mwen menm, gen de gwoup, mwen menm, mwen pa vrèman patisipe, mwen pa vrèman gade sa k ap fèt ladan yo, paske gen twòp fos enfòmasyon k ap pataje nan gwoup sa yo, paske sa yo, yo kapab, kòmsi m te kapab di w, pwazone lespri w. E lè tèt la li menm, lespri w, li anmagazine twòp vye nouvèl, m p ap ba w manti, se kòmsi ou ka pase yon move jounen, ou ka pase yon move semèn. Se sa k fè ke, paske moun yo yo menm, sa k enpòtan se radyo yo dwe ap tande. Radyo sitou ki gen dè emisyon, m te kapab di w, ki kapab ede yo a konprann yon seri de reyalite, sitou nan sosyete ayisyèn nan. Se sa m te kapab di kòm mesaj pou tout popilasyon gonayivyèn nan, avèk tout moun k ap koute nou sou entènèt yo. Se sa m te kapab bay kòm mesaj pou yo kapab konprann ke se pa WhatsApp, se pa Facebook, se pa Instagram, se pa rezo sosyo ki vrèman ki genyen bòn enfòmasyon. Se radyo yo dwe ap tande, se radyo yo dwe ap koute, e sitou radyo k ap fè efò yo, k ap chèche bòn enfòmasyon yo. Mèsi. Se sa m di.